Acacia. Yo, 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 yo. Top ad la, man. Bigo Productions, n ap refè l ankò. Sa medam sa yo ap fè la? Brase ap brase. E blòdè sa yo k poste la? Brase ap brase. E timoun sa yo? Brase ap brase. Atis peyi a. N ap pale avèk yo. Fòk ou brase lari a, brase lavi a. Mache chache, pa dòmi san soupe. Brase lari a, brase lavi a. Oh, oh. Chofè kamyonèt yo. Brase ap brase. Tout chofè moto yo. Brase ap brase. Machann babekyou yo. Brase ap brase. E tout machann fresko yo. Brase ap brase. M leve, m pran bwòs, m pran dlo, m benyen, m pase kay granma, m pran kafe ak pen. Li mande m 100 goud, m di l. Sista, semèn nan la nou brase lari a, n pa jwenn anyen non. Men n ap degaje nou la jodi a la, nenpòt jan l ye a la, n ap brase lari a la. Men pitit, menm ti sa Bondye ba nou an. Nou brase l, nou pa jwenn anyen ladan l. Semèn nan la, m brase sa Bondye ban mwen an, m pa jwenn anyen la. M jwenn gason m ap brase l. Se pou sa m jwenn la m ap brase l. Paske kòb la m bezwen, lajan m bezwen la. Pa di l non. Avan yè, ban m bon zen. Avan yè, mwen kwaze avèk yon ti blòdè. Mwen bwase ti blòdè a, m pa jwenn anyen. Ebyen ou te mal tonbe. Ou mal tonbe, ebyen sa k fè n ale. Granma m pran kafe ak pen. Li mande m 100 goud, m di l m pa genyen. Li joure m sanwont, li joure m sangwen. Santi m blaze, m oblije al brase. Paske kou l fè midi, vant mwen pral danse. M pa ka nan ranse, m oblije ap panse. Paske m gen ti frè pou mwen bay manje. Se vre, mwen plede depoze CV. Yo pa janm rele m, kounya m nan koupe cheve. Ti blòdè, m dòmi ta e mwen leve bonè. M nan mizè, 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 mizè. Fòk ou brase lari a, brase lavi a. Mache chache, pa dòmi san soupe. N ap fè yon ti balanse kò nou. N ap bay yon ti koudèy. Nenpòt sa k pase la, n ap brase l. Konnen fò nou brase lari. Pa gen piyay non paske bagay la e konsa l ye. Tout sa w fè ou pa jwenn li oblije brase l. Yo gade anwo anba wi mwen. Ou gade pa gade tout kote yo. Kote l, nenpòt kote l soti la. Se jwenn pou n pare l, e wè pou n pare l la. La a konn gen bon ti blòdè k ap pase la wi. Ebyen, ou pa wè la m vini. Ou sonje dimanch pase la m te pase la? Sa w te brase a paske w te pran nan kokorat. E la m te wè l pase wi. M pran nan zo reken. Poko, poko sispann. Poko. Gade bèl moun. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Anfòm. Non pa m se Reginald. M se Lovemade. Dakò. Non pa m se Andrich. Sa m se Reji ofisyèl non an, men bon non an mwen men Reginald. Kòman nou ye menm? Nou byen, ou konnen nou la nan fòm. M wè nou bèl, nou byen resan. Epi a tout sa, epoutan nou te byen bezwen moun wi nan jodi a la. Nan sou plas la la pou nou fè ti vire nou bagay. Oh, pa pase m. Se vre? Ebyen nou byen tonbe anben. Nou byen tonbe medam. Nou te byen bezwen moun la paske nou ap chèche bagay. Depi maten n ap mache pou kò nou la. Nou te byen bezwen moun. Nou pa ka jwenn non moun. Oh, epi dat m nan wout la la, e pa jodi, e pa yè non m ap mache la. Ou konnen. Bezwen moun depi maten la, m byen tonbe. Paske avan yè la nou soti sou plas la la, nou kwè yon seri moun k ap pase, men nou pa t tèlman apresye yo non. Men se ou menm. Non, m byen tonbe jodi a la, m byen tonbe. Paske de bèl timoun wi. Ou bèl anpil wi cheri, m p ap ba w manti non. Mèsi. Ou bèl anpil. Mèsi. Oh, kilè n ap kapab wè menm? Ebyen, n ap wè lòt semèn. Demen nou lòt, n ap wè ankò. W al twò vit cheri. N ap wè, n ap wè. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm. N ale sista. De bèl timoun wi menm. Kè! Mèt may la fò m gen kontwòl yo kanmenm. Ladann n ap gade, paske jan nou t ap bay la. Non monchè, ann nou tann non lè nou rive. Ebyen ok, yon lòt moman. Yon lòt moman. Yon lòt moman. Ke menm tjou. A nan mon lye men nèg pa gon goud non men. Oh, gade kaka. Bouch nèg a vid wi tjou, pa gen anyen menm non men. A se kaka. Nou ka byen pase men. A ou konnen frè, n ap viv nou t abitye viv deja. Nou pa ka pa viv non tonton. Sa l ye men. Nou poze la men. Kèt men, gad de bèl medam men. Oh, De bèl loulouz wi, tonton. Aw, yo bèl wi. Sa, la, yo fini. Bèl men. Aw. Ak Lisifè, kounya l vin sou latè, batay lèzòm avèk lavi a. Ou, si w pa gen bwas, vle di ou pa bon pyas. Si w Bonsoir. Salut. Salut. Bonsoir. Anfòm? Anfòm. Anfòm, anfòm. Pase, m ap pase nan lari la, m pa manje kòkòl. Men konnen w jou pou sa. Si w ka ban manje. Nou pa gen pwoblèm. Ok. Salut la. Salut, nou la ankò. Sa fè lontan ke m nan zòn nan la, m pa janm wè w ankò. Mwen konnen, nou pa tèlman mache osi. Nan ki bò pou ret la? Ann rete nan kay la. Ah, ok. Jis sa pa pwoblèm ke w ta wè nimewo, tout sa. Non, li p ap fasil. Li p ap fasil paske ou pa t kontre avè nou fasil. Nou pa staf. Ok, jis m pa konnen kote nou prale si toutfwa ke nimewo a pa ka rete. Nou p ap rete non paske yon sèl m ye lòt bò. Ou konn mwen felisite w nan fè sosyal. Paske mwen twò vle, paske mwen kwaze sou mwen wè w pou premye fwa, m salye w, m reponn e m mande w akòde m 2 minit. Jiska mentnan nou toujou ap pale. Kòmsi se yon minit ke m te reponn kòmantè sa. Bèl timoun tankou w, sa pa gen pwoblèm. Sa yo la, sa yo, sa yo yon lòt fwa ankò. Nou pa gen pwoblèm non. Ok. Men ok. Ok, n ap wè. Sa byen petèt kapab rive plizoumwen. Ou pa bezwen twò pride. Paske tout sa k fèt, li te la pou l te fèt. Ah wi? Non pa m se Black AF. Non pa m se Andrich. Bon, m kontan rekonèt ou. M panse ke mwen ret nan zòn nan la, m pa konn si yon pwochèn fwa m jwenn posiblite pou m ta rankontre ansanm avè w ankò, oswa si m ta ba w nimewo telefòn mwen, si sa pa t pwoblèm. Li pwoblèm. Bon, wè, bon, se vre telefòn se yon mwayen de kominikasyon li ye, men m toujou mete yon moun alèz, wè sa m di w la, m pa renmen egzije yon moun, bon, m panse ke yon pwochèn fwa. Li ok. Ah wi? Li ok. Yo, sa k ye menm tchou? Sa gen la frè? Salut tonton. Yo, ki kaka w fè m la menn? Ou pa pran bouch non sou mwen menn. Pa fè m kaka konsa monchè, ou konn kiyès m ye monchè. Piga se medam, ti dam sa w t ale ansanm avè l nan k bon sou ou non. Non monchè, ou ka fè, ou renmen fè blag sa menn. Non, pa fè m sa. Li pa nan moman menn. Yo, m pa jwe ak bagay serye non menn. Yo pran bouch sa menn. Anben. Chaje menn. Kòve ou fè l pa gen anyen ladann. Ah menn, kòman bagay yo ye menn? Sa gen la ti mesye? Sa gen menn? Sa k ap fèt? Nou poze, mwen nou klere, sa k ap fèt la? Poze menn, a yon ti dam menn. Ah, m tande n ap pale menn, m tande n ap pede pale anpil menn. De medam menn nou kwaze menn, nou chak la pale menn, yo pran bous mwen menn. Ki bous ou? Wi menn, ou pa gen 2000 pèso menn, pou yon kote m pral la menn. Chet! Kot bous mwen? M pa wè bous mwen non pandan w ap di sa menn. Sa funny! E m pa gen telefòn la menn pou m ta rele. Kite m fè yon reflechi. Poko mesye, sa vle di nou sou menm bato la? Prete m telefòn mwen pou m fè yon apèl. Woy! Kaka voye. Men, yo pran bwat la, yo kite batri. Ou kwè sa medam sa yo menm? W ap pale medam. Ki bagay medam w ap pale la menm? Kwa sa de medam sou plas la menm? Sou yon plas ki lòt bò a. Youn nan yon pantalon wouj, youn nan yon pantalon nwa menm. Medam, medam yo fè kaka. Kèt menn, gade kounya la, yo mal pase, sa bous ou a te gen? Bous mwen pa t gen anyen, vye papye. Sa fè monchè, jounen an mal nan men yo, mal pase monchè. Men batri m. A monchè, kòve. Jounen an mal nan men yo. Ann fè nou fè mesye. Woy, mi sista. Nou pral brase. Nou pral ni telefòn, ni bous. Bon, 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 sa ou jwenn nan, sa bon wi. Sa se yon ONG. Waw! Sista? Nou genlè pran. Nou pran nan twa wa.